Se nou ki ouvè pòt la, paske se sa nou itilize nou menm, se sa nou konprann pa art la. Nou defini art la a zen, a kapasite ke nou genyen pou nou di de bagay, pou nou divilge de enfòmasyon, pou n ap fè de tenten, pou nou, paske nou konprann se sa ki pral fè piblik la ba w kredibilite. Non. Si mwen menm Ti Joe Zeni, pou m monte m pi gran, epi m di m konn chante pase entèl, entèl pa konn anyen, entèl pa dis, entèl pa djaz, entèl pa sesi, entèl pa ta, m ka itilize l pou yon rezon maketing, m ka itilize l pou m fè bòz, pou m al fè yon bal. Men fò m konnen tou konsekans li genyen sou biznis la an jeneral. Nou vin ap pran de bagay pèsonèl nou, de pwoblèm pèsonèl ke nou genyen, n ap trete yo an piblik, epi kounye an nou pè pa egzanp kon pastè kanpe epi pastè a di ke li te wè Shoubou ap mande. Men se nou k bay piyay la. Paske sektè sa a, se yon sektè k ap fè komès, pa bliye sa. Sektè, okontrè menm mwen wè pastè Gregory, misye entelijan anpil wi menn. Misye entelijan. Poukisa? Paske misye wè ke yon bagay blogè ap itilize, yon bagay ke politisyen ap itilize, yon bagay ke atis ap itilize pou yo fè bòz, why not them? Poukisa pou yo menm tou yo pa antre nan sektè sa a, yo pyafe ladan l? Y ap rale yon kliyantèl. Otomatikman sa misye di la, m p ap ba nou manti, tout mizisyen vire gad pastè, tout piblik la, tout nou menm anba ki petèt lè yon nèg ap fè yon mès nou pa janm gade, kounye a nou pral koute misye pou n tande next thing he has to say. Li nòmal, misye fè l petèt pou yon rezon marketing. Byen antandi, mwen pa gen pwoblèm a misye, a deklarasyon misye a. Mwen ka dakò a jan misye defini pwoblèm li yo. Pa egzanp, gon bagay ki deranje m. Lè misye di pa egzanp, Lè misye di pa egzanp e ke mizisyen fini mal. Ke lè ou pa pran e chemen Bondye, lè Bondye te pran ou pou l te fè yon misyon ke w rate misyon sa a, ke anpil nan yo fini mal. Anpil nan yo fini nan maladi. Anpil nan yo fini nan sesi, nan sela. Sa se entèpretasyon pa pastè a, m pa gen ankenn pwoblèm avè l. Men m ka di pastè sa a ke anpil mizisyen fini mal, wi se vre, anpil fini, anpil ap fini avèk maladi vreman. Men se pa paske Bondye te ba yo yon misyon ke yo pa respekte l. Men se pito kondisyon ke atis yo ap viv nan sektè a lakoz ke yo fini mal nan maladi. Paske yon atis, kò yon atis pa fèt pou l travay 30 gig nan yon mwa. On moun pa ka ap kanpe wap bat night 30 jou sou 30. On atis, sistèm ni chanje li pa dòmi le swa. Or, si w moun ap gade avc, si w moun ap gade kriz kadyak, si w moun ap gade stroke, tout sa ki mennen on stroke, premye bagay la se mank de somèy. Donk, on atis ayisyen pap pa gen maladi paske lap dòmi mal, lap manje mal. Paske on atis lè l pran wout la podyab, l al travay Okay, lè l rive Okay, se on mayi moulen yo ba li pou l manje avèk on lang bèf oubyen on fwa di, li pran l li kraze l, a 8 è di swa l grangou, si se on diri a legim li jwenn l ap kraze l, a 3 zè di maten lè l fin jwe, li fèb, li pa ka travay, li lage on bouyon nan lestomak li, li lage nenpòt ki bagay nan lestomak li, enben sa yo fè on atis fini mal. On atis son fanm ke sosyete a pat rekonèt anvan. On atis son nèg ke sosyete a pat rekonèt anvan. On atis, lè l te abite kote l te abite a, pèsòn moun pa t ap gade l. Li te reve gen de fanm ke li pa t ap janm jwenn si l pa t atis. Donk wi, lè l vin atis kounye an, li chaje fanm tout kote l pase. L ap pran maladi. Men se pa Bondye ki detèmine paske e mwen te voye w pou al legliz, ke bagay, men menm mwen believe ke Bondye bay chak moun aptitid pa yo. Chak moun genyen kreyon pa yo nan men yo pou yo trase destine pa yo. Gen de moun, tout moun pa t ap ka pastè. Sinon pastè, ou pa t ap gen fidèl. Si tout moun te pastè, legliz ou a t ap vid, cheri. Osi senp ke sa, mwen panse ke Bondye bay chak moun mwayen pa yo pou yo manje. Gen de moun se enjenyè yo ye, gen de moun se avoka yo ye, gen de moun se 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 medsen yo ye, gen de moun se chantè yo ye, gen de moun se chan yo ye, gen de moun se bouretye yo ye, gen de moun se sekretè yo ye, gen de moun, chak moun Bondye ba w pen de vi pa w. Mentnan, se ou menm ki pou konnen a pen de vi pa w la kijan w ap trete tèt ou avè l. Sa a, mwen pa dakò a pastè a. Paske Bondye pa di Nan ki sans ke l voye tout moun pou al preche pawòl li sèlman. Ou gen dwa gen kwayans pa w, kè w a sa w aprann nan sa Bondye ba ou kòm metye a kounye a kè w se ou menm ki konnen kijan w pral viv pou Bondye beni w, pou w kontinye jwenn benediksyon e pou w pwopaje pawòl li oubyen atravè aksyon w kijan pou w viv byen a moun. Poukisa daprè nou gon pakèt atis ki atake m? Michel Martelly te joure manman m. Fantom te monte epi l di m mwen s on nèg, mwen san, kòman l te di bagay li a, san kolòn vètebral, m s on user, m this, m that. Èske nou wè m reponn? M pa janm reponn. Nou konn poukisa timoun? Paske mwen respekte sa k rele atis la. Si m te vle fè gwo nèg, m t ap just ak tout grenn nan bouda m, m t ap di Michel Martelly konnen gyèt manman pa w. M ka fè l, se pa di m pa ka di l. Men m gon edikasyon, mwen respekte youn, on nèg ki pi gran pase m e de, mwen konnen m s on atis, sa m pral di a l ap ret la e l ap rete avi. Si m te ka reponn Fantom, m t ap reponn Fantom. Fantom se pa li sèlman ki pi aksyonè nan peyi a, se pa Fantom sèlman ki gen gang, se pa Fantom sèlman ki ka bat moun, se pa Fantom ki gen pi gwo kòlèt, se pa Fantom ki pi gwo save, men m pa reponn Fantom pou la senp e bòn rezon ke mwen, jou m deside ke m ap pale a Fantom, m ap rele l nan telefòn e m trete pwoblèm nan pèsonèl avè l antanke atis a atis. M pa bezwen fè anyen pou buzz, m pa bezwen fè anyen pou m montre ke m gen karaktè. Lè w gen karaktè, se pa konsa w aji. Enben, pastè sa a li menm, li fè l pou rezon pa l tou. Menm jan lòt nèg ki t atake oubyen tout moun k ap atake oubyen tout moun k ap fè bagay pou popilè yo, menm jan w wè yo trete l la, men se menm jan pastè a fè yon entèvansyon pou li menm, yo vire gade l. E misye fè yon bagay ki entelijan. Byen antandi, sa se entèpretasyon pa m. Misye trè entelijan. E sa misye fè a la, se yon bagay ke l fè tout moun kounye an vire gade. Si w pa t konn Pastè Gregory, menm moman w vire gade, w di, kiyès ki Pastè Gregory a? Men sa, se nou menm atis yo ki bay piyay la. E nou pa bezwen pè non. Nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè. Y ap rive sou nou grenn pa grenn. Pulling out the coupe at the lot, on the 412, fuck SWAT.